Sa vle di Daphoune, ou pa wont pou twonpe Djamann ankò? Defwa m pa konn kisa m ap fè a non sis. Lwa bouzen sa yo voye sou ou a, ou mèt al chache yon kote pou defèt li. Pepe! Daphoune. Mwen rekòmande w gade videyo sa jiska lafen, bay videyo a yon like epi abòne ak paj sa pou pa rate youn nan videyo nou yo. Ann ale! Pepe! Daphoune. Ki kaka m wè la? Pepe. Désolé chéri. Ou désolé chéri? Pepe. Daphoune. Vrèman désolé. Talè, sa misye ap fè la? Daphoune, ou serye a sa m wè la? Menm mwen menm m pa konn kisa m vin fè la non. Sa w fèk don di la? Ok. Wè, m pa fè w anyen non. M pa fè w anyen. Kòm yo di gason pa gen kay, ou mèt rete la. Pa manyen m non. Bat ou pito. Like, Daphoune. M pa ale non. Ou mèt bat mwen, ou mèt. Pa manyen m Daphoune. Ou mèt rache yon dan. Pepe. Daphoune. Epi w te twò byen. An, sa vle di m ap travay di, m ap okipe w nan kay, m ap peye kay, w ap mennen nèg anndan, w ap fonksyone anndan kay la la, sou kabann mwen an. Ranje kò w, ranje kò w! Sa m pral fè? Daphoune, pa fè m leve men sou ou non. Ranje kò w. Non, pa fè sa, pito bat mwen pito, pa kite m bebe. Ranje kò w. Bebe, pa kite m. Woy, bebe. Pa tounen. A di kounya lè w ap pull up kay moun ou jis debake san frape kounya menn. Te gentan kite mesaj pou ou. Pou ki lè w pa menm ban m respè menn? Sa k pase? Ah m poze pou ou. Bro, ou kite mesaj pou mwen m pa gen pwoblèm avèk sa non menn. But, fanm lan mete w deyò a ban m manti. Fanm nan mete m deyò. Mwen k kite kay la wi menn. Ah, fanm nan mete w deyò monchè, m pa konn bay fanm nan. Non e serye bro. Depi kilè gason te konn kite kay konsa? Monchè Jerry. Bro, antre nou pou kounye a klè ke gason ap plis di you know what, fout ou deyò la bagay sa yo sesi sela, but li menm kite kay la swa jamè bro. Bon, bon nou k peye kay nou k fè tout bagay m nan kite kay konsa e gare nou menm. Ben yo, DVJ, e mwen k kite kay la baz. Pase m pap gen kè vre pou m wè mwen menm ki pral kontinye dòmi. Frè m, kòman ou pral konvenk mwen ke se ou k kite kay la? M jwenn Dafoun avèk on nèg sou kabann nan anndan chanm nou an menm, chanm prensipal la. Kòman yo rele bagay sa ankò? Li konjigal. Pa vre? Hein? Wi menn. Ou jwenn madanm ou avèk on lòt nèg sou li konjigal ou. Egzakteman. Waw! Sa vle di kabann sa pa gen anyen k ap fè m kouche sou li ankò. Sa w fè? Kòman kisa m fè? M pran malèt mwen m kite kay la, m bay fanm nan kay la. Ou pran malèt ou kite kay ou tou senpleman konsa? Pa vre? M pa leve men sou manzè. E manzè, kibò manzè ye li menm nan moman la? Li lopital oubyen li nan mòg? Li nan kay la menm. Waw. Li nan kay la. Konn sa m pral fè menm? M pral kòmanse pa fè zanmi ankò menm. Paske si w pa t konnen m te la kòm sekou, ou t ap tèlman deranje manzè epi w tèt frèt anndan lakay ou an di gason, yo, ou pa ta pral nan vin la, vin ap pwopoze. Bro, jan m wè ti figi w fini an la, genlè w kriye menm. Kounye a wè madanm ou ap twonpe w kriye, gade l. M pa kriye Bigo, m pa kriye. Li tris, Men bagay la ap manje m, bagay la ap manje m anndan kè baz. Waw, madanm li a, madanm li twonpe l sa manje l. Poutan w pa manje manzè li menm. Sa pa ta fè w mal ou menm? Ey! Yo! Tonnè boule m manzè twonpe m frè m. Fè m konfyans. Manzè tou fini tou wi menn. Ou t ap touye l? Oh! M pa di m t ap kòmsi retire souf sou li, men bro fè m konfyans. Fanm twonpe m, sitou nan kay m ap peye a ankò, kay m ap redi travay peye a. Yo frè m, de tout fason men e patnè m yo konsa non menn. Patnè m ou ye papa, so m pa ka kite w deyò men sonje m te di w fòk ou te kite fanm sa. Men M te gentan di w fanm sa pap bon pou ou te dwe kite l. Fanm vi m li ye men m renmen l bro. Pwojè m gentan gen avè l yo sa m pral fè. Se sanwont pwojè w te gen avè l. Ay di w panse l osi fasil, ou panse l osi fasil, on fanm ou gentan gen karyè avè l, fanmi w konnen w avè l, zanmi konnen w avè l, epi den kou w kraze tout bagay, ou panse l te izi konsa menn? M ka konprann o debi ou pat konnen se kòmsi l t on move nonm. Men depi le jou ou m te vin kote w, m te di w nou ak fanm sa, pridan avè l. Okòmansman m pa t di w kite l non, men aprè lè m vin konfime tout bagay, m te wè manzè se yon pye lejè l te ye, m te di w kite l. Èske m pa t di w bagay sa? Yo, ou te di m sa menn men m pa gen okenn prèv menn. M pa gen okenn prèv, ou panse m pral ba w manti. Kounye a la, a ki figi kounye a la ou vin eksplike m ke fanm ou twonpe w pandan ke m te gentan di w Ah monchè DVJ, e patnè m ou ye menn, e frè m ou ye. Enben si m pa t patnè w, ou pa t ap ka vin la non bro. Anben yo, jere m menn, ban m yon kote m poze m pandan semèn nan. M pa gen pou m jere w bro, dayè w lakay ou menn, yo, tout kay la e kay ou li ye, m pa gen pou m jere w menn, ou lakay ou. Men fò w konnen a klè ke m te gentan di w fanm sa pa yon bon konpayon de vi pou ou. Yo, le mal est déjà fait menn, m pa ka fè anyen non baz. Sa w fè nèg la? Kiyès? Nèg ou jwenn madanm ou avè l. Misye gentan kouri monchè, misye kouri, li fèmen pòt, Chanm lan gen plizyè pòt. Non, yon sèl pòt monchè. Ou li gen yon sèl pòt epi ou annik ouvè pòt la ou jwenn li epi manzè, misye kouri. Yo, lè m pantan sou bagay la menn yo, m pa. M pa wè ki reyaksyon m te ka poze ankò. Lè w pantan sou bagay la, ou pa tou kouri antre nan kwizin nan, ou tounen avèk yon kouto nan men w. Ah men menm si m te tounen distans la nèg la t ap toujou demake menn. Ok nèg la debake sa k pase? M sezi frè. Sène devan pòt lan, pòt prensipal kay la sène devan l ak gwo kouto nan men w. Ou tchake misye ou retire van nan dan l. Se paske w pa nan pozisyon an ki fè w wè tout sa w ta fè. Ou wè lè jwè a pa sou tèren an, nèg kraze men lè sa l wè tout sa l ta fè. Mwen konn sa, mwen son nèg ki jalou menm, so. M son nèg ki pa janm inyore ke m ka fè krim pasyonèl. Mwen menm jwenn fanm pa m avèk on nèg anndan chanm, bon mwen m pa konn kisa m ap fè. Men sèl sa m konnen sa k pi fèb la ap pase. Anben yo, bagay la gentan pase konsa baz. Frè m, m panse ke nòmalman ou konnen e la desant ou vin fè. Ah pa trip sou mwen kounya non papa. Fò m trip sou mwen. Pa trip sou mwen non men m pa bon sanm la non baz. Èske se pa frè m ou ye? Hein? Alèz. Donk ok ban m di w. E la desant ou tou vin fè m pa ka ba w chanm prensipal la. M pa ka kite kabann nan pou ou. So w ap jis pran yon chanm ki omwen se chanm prensipal la konsa. Ye anfas, pòt k anfas chanm prensipal la. E pa lòt sa ki avan l lan non. Sa ki aprè. Yeah, w ap jwenn li. Mwen menm salon an te ban mwen. Ah monchè sa. Bro, w ap kote m mete w lan men ou jis pa nan chanm prensipal but tout bagay fèt fèt. Ou konnen kay fò nòmal men. Ben fè pote kleren frè. Kèt men, e pa dat menm pou dam k ap vin travay lan vini la non papa. De tout fason jere m a wè. Se fanm misye twonpe li la li vin plenyen. Kote m gen chenn mare kou. Lala piti m tèlman gen pwoblèm m dja anvi kite kay la wi. Kite kay? Sak pase? Pale avè m non. Ah m pa ka kache w sa, m gen yon ti mennaj sou kote. Sanzatann li rele m l ap pase lakay mwen. Ou konnen m pa di l m marye. M di l oke. Ou kwè mesye a mande m pou l al pipi anndan an menm, li tou kenbe m. M bliye tèt mwen, m bliye si m marye. Sa vle di Dafoun, ou pa wont pou twonpe Djamann ankò? Defwa m pa konn kisa m ap fè a non sis. Lwa bouzen sa yo voye sou ou a, ou mèt al chache yon kote pou defèt li. E pa okenn lwa. Sa w konnen l pase. Ou konnen e misye t pèdi m, kenbe m tou antre m nan yon kay. M pa jwi jenès mwen. M anvi fè eksperyans. Chak jou m yon sèl bagay k ap antre nan janm mwen. M bezwen lòt bagay. Men poukisa w te marye? Oh, tout rèv yon fanm e pa pou l gen bag nan dwèt li? Pandan w bouzen an? Ah, m pa renmen lè w vin di m bouzen. Èske m kanpe nan lari? Bon bouzen vre Dafoun pou m pa di w bouzen. Bagay la, m pa ka dòmi non. Kounye a kisa w vle m fè pou w la? Lè w lave l pou mwen. Kisa pou m fè pou ou? Lè lave l pou mwen, di m. Kounye a, pa lave l pou ou pou Djaman di m nan menm bagay ansanm avè w. Non, di l se fanmi ki egri, ki fè m sa. E pou m nan pwoblèm nan. Kounye a la, lè nou fin fè tenten nou, nou fin fè bouzen nou, pou yon sèl bagay pou n ap di gason se lwa, se lwa, se lwa k fè nou sa. Lwa gen chay pou l pote. E pa mwen di lwa non. Mwen m santi se eksperyans m poko fè. M vle fè eksperyans, m vle gen mennaj, m vle gen ti mennaj mwen menm si l pa la. Lè m sòti, m a jwenn ti mennaj mwen. M vle happy. M pa, ok, m jwenn tout sa m bezwen. Men, m vle fè ti sòti, ti mennaj sòti avè m. M fè lòt ti vi m ap gade sou TikTok yo. M pa gen pwoblèm non, m te ka pale avè l pou ou wi. Men w pral fè pi mal. W ap twonpe l ankò. M p ap twonpe l non, m di w m vle gon ti mennaj, sa vle di l ap la, mennaj la ap la. Epi tou di m pou m al pale avè l pou ou, degaje w mache. Ou tounen nan kay la wi Dala. M pral pase wont pou ou. Li p ap kenbe m ankò, sa p ap rive pou yon nèg vin lakay mwen. M ap sòti, men li p ap kenbe m ankò. Dafoun, gen bon nèg pa fasil non. Ou konn sa? Sitou kote w ap viv la la. Pou gen mari w, pou chwazi fè bouzen sou li, poukisa? Pou plezi. Ou pa konn kote l ye? Non. M pa konnen se kay zanmi l yo. M pa twò zanmi avèk zanmi l yo. Djaman gen plizyè bèl ti gason ki zanmi l. M pa vle al nan kole sere avè yo. Ou konnen m fèb. M pa vle youn rive sou mwen. Gad je bouzen an non. Men bouzen w pap kite Dafoun. Epi tou bezwen m al pale avè l pou ou. Ou pap konprann mwen non. Kisa w vle? Kisa w wè m ta fè sis? Kisa w vle m fè pou ou? M bezwen konn kote l ye pou m al chache l. An pandan ide sa yo nan tèt ou, sa vle ok Dafoun, ban m di w yon bagay. M pa gen pwoblèm pou m ede w, men pwomèt mwen ke w ap chanje. Wi, m ap chanje. M ap chanje vre. Souri bouzen toujou frèt. M pa renmen lè w ap pale avè m konsa. Bon e vre w bouzen vre. Ok. Fò w flite la wi, gen mouch. M gon ide wi, m konn kote l ye. E vre? Wi, men al ouvè monchè lakay ou. M pap travay avè w non baz. E la monchè men. Ay di tann ou tap tann pou mwen k tal ouvè pou ou la. Non, fò m te sûr ke gon moun nan pòt la. Ou ta va alèz monchè. Bon sa nap bwè a li pa dlo. A pa di nou gentan sou men. Li pa dlo. Oh, a monchè oh. Kisa? Bonswa. Dafou. Wi. Sa w vin fè la? Mwen pa ka dòmi non. M ka chita? Cheri, please, bebe. Dafoun, pa vin fè makak la non. M pa lakay mwen non. Bebe, ou bliye tout sa nou pale yo bebe, pou yon senp erè bebe pou n kraze tout sa cheri. Pa gon, ou pap jwenn yon pi bon pase m non. Padone m silvouplè. Dafoun, m deja konnen w se yon fanm ki trè odasye, pa mwen. Cheri. Epi tou ban m di w yon ti bagay. Kòman w fè met pye w isi a la? Kòman w fè konnen se la m ye? Dafoun ale. Bebe, silvouplè. Ale! Cheri, m pa ka manje non cheri. Depi avan yè m pa ka dòmi non silvouplè. Bebe men paran m ap rele m pa konn kisa pou m di yo non cheri. Di yo ke m ba ou yon lòt nèg anndan kay m ap peye a. E sa pou di yo wi. Ba yo verite a menn. Cheri m pa konn mesye a non. Se lè w vini an m wè m nan bon sans mwen wi. Serye wi cheri. Ou pa konn mesye a epi w te nan pozisyon sa avè l? E ou t vin ouvè zye m wi cheri. Bebe. Dafoun pa manyen m non. W ap enève m wi. Bebe, tout abitid yo cheri. Cheri silvouplè, please. Bebe nou pa nan anpil bagay wi cheri pou n reyalize pou ane a cheri. Nou fèk kòmanse wi. Ou pat ka panse a sa yo depi lè w t ap fè tenten w nan? Mesye a gen lò espri li ye, m pa konn kot mesye a sòti non bebe. M pa ka pran pou bon non. Dja, madanm ou. Madanm ou wi Dja. Dja, Dadou wi. Dadou la wi Dja, w ap kite m ale konsa. Ou pa wè m fin piti. Cheri. Ou pwomèt mwen ou p ap refè betiz sa yo ankò? Devan Bondye. M vin chache w. Madanm ou vin chache w papi. Papi. Please. Yo, bro, m ap lage individyèl. Pila. Kote w prale? M al lakay mwen. Talè, talè, ban m zoom la. Sa w di w dèyè mwen la ou vini la avèk ti figi w byen sèch. W ap di m ke manzè fè w di si fè w da, pa vre? Kounye a li vini la, li fin pran Florida, li menm pa konn kisa li met nan tèt li, pou l vin la pou l konvenk ou. Li pa fimen bro, li pa pran bagay sa yo non men. E sa w panse? E m ap fè mal atè a. Ey, ou vin banm di w bagay. Pou respè yon patnè m nan gen de bagay m pap di w. Èske w konnen sa w ap fè a li pa nòmal? Èske w konn sa? Hein? Jay. Pa vin di m Jay ou menm. Wè ou menm ou se yon nèg ki avegle. Yo di, yo di l'amour rend l'homme aveugle, but ou menm ou fucking avegle donk. Si w pa t avegle ou pa t ap Yo! Ou gen odas ou menm ou vin ap kriye la. Ta, ret. Frè m, ap men m m pap kite w al nan tantasyon sa. Ou wè sa a, m pap kite w antre ladan l. Ok Jay banm di w, ou mèt poze w bro. Banm just, banm fon rive lakay la. Banm fon rive lakay ou. Yeah. Pandansetan, mwen menm se sèl rekou ke kote genyen, pa vre? Bon fon rive lakay ou. Nou toujou la men nou toujou la. Nou toujou la, yeah. E pye bannann nan li ye. Menm si tout fèy yo ale lòt kote, but kou y ap mouri y ap vin nan pye m ankò. Fè m konfyans. Wè sou deplase w antre, ou al jwenn manzè. Pèmèt mwen ekspresyon mwen an penbèch ou a, eskize m wi m di w, fè m konfyans, ou pap tounen nan kay isi ankò. Men l pa fè m anyen bro. Tout bagay fini bro, m pa. Wè ou menm, wè ou wè travay ou a, di m ki bò li paske m ap bezwen l. Paske m gon fanm m bezwen mare jan w mare misye a. Men kòm. Ou wè sa w fè? Di m pou m fè. Ou bezwen? M bezwen de kisa? Ou frekan. Ou wè si misye pa t damou, m t ap bat ou anpil. Cheri mwen menm. E talè bebe, m te bliye telefòn mwen. Yo frè m, mèsi wi baz. Men. Fò pa sou cheri. Ou vle m al prepare manje pou ou oubyen m prepare manje? Non m poko. M poko ap manje. Mon cheri, si w padone m si w vini fò w relax. Men wi bebe, otomatikman ou wè m te aksepte deplase lòt bò a m vin la, m padone w. Men Dafoun, jire m, pwomèt mwen sa p ap repete ankò. Wi, m jire. M pwomèt ou, sa p ap repete ankò. Daphnine m renmen w anpil. Ok, ou wè si m aksepte tounen apre sa k fin fèt la, se paske m pa vle relasyon nou fini mal, fini lèd konsa. Pou fanmi m ap pran move nouvèl sa yo. E nou gen pwojè pou n fè timoun. Nou gen yon pakèt gwo pwojè. Nou jis pa vle pou sa yo pase konsa. Wi bebe. Ebyen sa w fè? Al prepare yon ti bagay, n ap manje, epi. Ok. Ou konn next la. Wi. Ban m al benyen. Swiv ou. Vini non, nou pral benyen ansanm. Pandansetan, menm wè Lady an ap sòti nan otèl la avèk nou. Yo dirijan, ou chita wap fè yon pakèt tenten. Sonje m pale w toutan m pale w pou fanm sa. Ou wè jou fanm sa fè w fou, wa di m sa wap fè. Yo, m rele w m pa jwenn ou depi talè a. Lè w jwenn voice mail mwen fè m konnen. Ok? M jwenn madanm ou kap soti nan yon otèl avèk yon nèg. Pa di m te di w sa frè m. M avèti w. Yon dirijan, ou chita wap fè yon pakèt tenten. Sonje m pale w tout tan m pale w pou fanm sa. Ou wè jou fanm sa fè w fou, wa di m sa w fè. Yo, m rele w m pa jwenn ou depi talè a. Lè w jwenn voice mail mwen fè m konnen. Ok? M jwenn madanm ou kap soti nan yon otèl avèk yon nèg. Pa di m te di w sa frè m. M avèti w. Wi bebe, ou fatige m. Genlè ap tou dòmi. Genlè e sak fè m pa ka kite w la, ou twò dous. Monchè, ou konnen e fanm kout m ye. Do m siwo. Ou te renmen jan m te fè l la? Monchè, ou toujou fè l byen. Fatige. Ok. Bebe, m poko satisfè non. Ou vle toujou pa? Bebe. Pita. Non cheri. Ban m yon dènye, yon dènye. M pap dire nan sa. M pwomèt ou sa. Oh bebe. Ban m di w cheri. Ou te di w vle fè eksperyans zonyon. Ou vle m fè zonyon pou ou? Ou kwè w te di w pa bezwen bagay sa? Non men m vle satisfè madanm mwen nan tout sans. M te di w sa. M prè pou m fè tout bagay pou m kenbe w nan relasyon sa cheri. Ou fè zonyon pou mwen vre? Wi. Ou vle l tout bon? Depi w vle nan fè. M ap ba w zonyon. Vire cheri, vire. Timid. Ah bebe. Cheri si m pete. Ah bebe, pa mete sa yo nan tèt ah wè wap dekonsantre m. Timid. Ou pa vle m satisfè w? Wi men m timid bebe sa pa m fè premye fwa. Ok, men sa wap fè. Fèmen je w. Fèmen je w bliye tout bagay. Just konsantre w sou sa k pral fèt la. Ann ale. Fèmen je w. Bebe. Ok, ou mèt ouvè pye w. Bebe. Fèmen je w cheri. Bebe. Jan w pat vle bagay sa. Poze w cheri, poze w. Cheri, woy, cheri, woy, cheri. Sa w gen la? Cheri, pran ti dlo pou mwen, cheri. Ki dlo? Poukisa? Cheri, pa piman ou mete nan mwen, cheri. Dafoul. Cheri, ou ta tiye m. Cheri, cho. Sa k cho a? Cheri, woy. Jack. Dafoul. Wè? Kiyès ou wè la? Sa w wè la? Gade pou wè. Wè li? Sa se dènye fwa. E wè sa? W ap tou pran sa pou leson. Sa se dènye nèg w ap fè bouzen sou li lè w nan relasyon avè l. Wè li? Videyo w menm k ap soti. Fèmen bouch ou la! Fèmen bouch ou la! M pa fè w sa k pi mal toujou. Fèmen djòl ou Dafoul! Wè jodi a? Fò w tou kite bouzen. Ou konn sa w fè m gade, bat zèl ou. Ban m kay la Dafoul. Deyò! Dafoul. Ou wè m pa janm vle leve men sou ou gade. Ba l. Deyò. Ale. M toutouni. Ou toutouni. Vlope kò a. Deyò. Ale. Fini. Manman plis pla. De. Dafoul. Son chyen ou ye, al dòmi avèk chen parèy ou. Epi pa janm met zago nan kay sa ankò. Sal pit. Vèmin a ke. Sa genyen Dafoul, men pase isi. A pa menm oh. Sis, m ap mouri. Ou akouche, ou te bo? Ki akouche sa menm? Ou pa wè siwo myèl la? Sa ou fè siwo myèl la? Mezanmi, Dja, Dja mete piman nan bòbòt mwen. Koman Dja mete piman nan bòbòt ou a? E pa li w ap wè. Oh. Se Dja, Dja ban mwen piman. Kòman l ba w piman an? Nan ti chouchoun mwen. Sa m te gentan gen ankò la? M pa konnen si l bay kèk moun siveye m. Antann m nan yon lari li fè vini yo. Dafoul vini dwat. Kòman vini dwat la? Ban m bagay la byen. Mezanmi. Dayè m konn metye w deja, kenbe w nan bouzen ankò. Wi. Dayè fout ou vin fè fèy figi w byen long devan m nan la. Wi. bezwen siwo myèl pou met nan vant mwen piman. M cho. M cho. Ou son bouzen ak kran tou wi manman. Ebyen sa w vin fè la kounya? Li mete m deyò sis. Ebyen lè w vini. Wi. Sa w vin fè? Hein? Sa w vin fè? Vin jwenn ou. Kot nèg ou yo? Kòman? Li kenbe w an premye, li kenbe w an dezyèm, kounya l kenbe w an twazyèm e lè w vini? M pa ka di nèg yo sa. Ebyen poukisa w t ap fè bouzen sa a? Lakay ou. M pap ka kenbe w non mwen menm. Non ou pap ka kenbe m nan ki pa m prale. Ou pa nenpòt ki bouzen non vin mete w la pou pran pa m nan tou. Désolé mon chéri, m pa ka fè anyen pou ou. M pa gen kote pou m ale non. Degaje w. W ap kite m nan lari a. Lari a la. Mezanmi m ap tonbe. Ou pat janm panse ak sa ou tap fè bouzen. Epi tou Dafoun pa gen lanmò la sispann vin rele nan vye bout kay la non. Ooh mezanmi map mouri mezanmi map mouri. Wap aprann pran sa kòm leson. Lè yon nèg renmen w lap okipe w se pa lè ou fè kaka sou li. Djaman te byen renmen w e l te vle fè tout bagay ansanm avè w. Ou pa wè sa pou fè se fè kaka sou li. Dafout fout ou deyò la! Kòmanse gade la kòm devan deyò! Men men men, leve devan nèt sou chèz mwen an! Leve Dafoun gade. Wap kite m mouri wi. Leve!